Boul cho kraze bank fanatik mwen yo pou aswè a 18 jen 2025. Bonswa tout fanatik yo, kòman nou ye, kòman nou ye? DG nou antre nan kay la. Nou pral e gade kisa tiraj aswè a li menm li pral pote pou nou la. Maten an nou te frape 14 premye lou nan Georgia. Bon m kontan anpil dèske tout fanatik mwen te frape ansanm avèk mwen nan bòlèt Georgia. Bon, aswè a la nou pral gade kisa nou ka pran, kisa nou ka bay fanatik yo. E an atandan ke bòlèt la li menm li kanpe an wòl felikè paske maten an si m wè 18 pa tonbe premye lo la, Monchè bòlèt sa malad. Paske 18 te sipoze tonbe premye lo nan plas 78 sa. Nou jwe 818 rèd rèd. Men yo yo pase sou kote avèk nou. E nap gade kote nou gen ti boul nou pou nou jwe. Lòt tiraj prann. Hein, pa egzanp, nap gade Maryland, Maryland pran e 18 la. Ou konprann? Bon, antouka, nou pral gade aswè a kòman bagay yo pral ye. Ou menm ki ta renmen fè eksperyans avèk vip Widson nimewo a, ou ta renmen jwe ansanm avèk nou nan vip, ou kapab kontakte nou nan +1 809 361 65 34. Nan vip nou baw 2 boul, nou baw 2 loto, nou baw 2 maryaj, E nan vip zanmi m, e depi boul la pwobab, kote l pwobab la nou di w se la l pwobab, si se pou New York nou di w New York, si se pou Florida nou di w Florida, e se avantaj sa yo ki genyen nan vip nou. Ok, antouka ann travay. Ou menm ki ta renmen nan vip a ou mèt kontakte 809 361 65 34 pou w kapab fè pati, pou w kapab fè pati e vip nou an. Sa se nimewo a +1 809 361 65 34. Ou mèt kontakte nou pou sa. Antouka, ann ale. Aswè a la nou pral jwe ansanm e 2 boul ki sovaj. Pran plim ou, menm jan mwen menm m pran pa m nan, m pran kaye m nan, e m te gentan fè tchèk yo la, epi m pral repete boul mwen jwenn yo, epi ou menm w ap wè boul ke mwen jwenn yo fanatik yo, ou menm w ap mete yo nan kaye w epi pou nou ka chwazi sa ke nou pral jwe a. Ann ale fanatik yo. E premye boul mwen jwenn, mwen jwenn nan kalkil la 67. Mwen jwenn 27 nan kalkil la. Mwen jwenn 07. Mwen jwenn 69. Mwen jwenn 78 ankò retounèl. Mwen jwenn 71 retounèl. 71, 78, mwen jwenn 73 ankò retounèl. Mwen jwenn 91 nan kalkil la. Mwen jwenn 14 nan kalkil la, retounèl. Mwen jwenn 88 boul pè. Mwen jwenn 12. Mwen jwenn 38 nan kalkil nou an. Ok, sa yo se boul ke mwen menm Widson nimewo mwen jwenn nan kalkil la fanatik yo. Ebyen, aswè a nou pral gade nan boul sa yo kiyès nou kapab jwe pou plis kòb. Kiyès ki kapab tonbe nan boul sa yo. Ok, nou konnen Widson nimewo travay pwòp, Widson nimewo pa fè travay rapid e pou li jwenn kritik nan men fanatik li. Ok, nou pral frape, pran liv la ou menm ki gen liv la, ou mèt ale nan paj 17 la, se ladann nou travay. Ou menm ki pa gen liv nou an, w ap kontakte Widson nimewo nan +1 809 361 65 34. Chak moun ki fè pati vip m nan, li gon liv gratis. Si w pap fè pati vip a, w ap peye sèlman 50 dola epi w ap genyen liv la. Men si w ap fè pati gwoup vip a, w ap peye vip epi w ap gen yon liv gratis. Tande byen wi. M espere ke tout moun tande. An avan. M gen liv la sou telefòn mwen, m konnen gen anpil nan nou ki gen l nan men nou, gen anpil nan nou ki genyen l sou telefòn nou osi. Ann travay. Nouyòk maten an te ba nou fanatik yo 78. Nou prale, se dèyè 78 nou pral konnen ki boul nou kapab jwe e èske boul sa yo ki pwobab dèyè 78 la,. èske reyèlman yo nan boul ke nou jwenn nan. Paske si 78 rale yon boul, nou menm nou pa gen boul sa nan tchèk nou an la, nou pa bezwen. Ann ale. 78 ki rale 23, li rale 28, li rale 37. Ann ale, n ap swiv nan boul nou yo. Nan boul nou yo, nou pa genyen 23. Nan boul nou yo, nou pa genyen 28. Nou genyen 37 73. Li te fè dezyèm lo. Wi, li pwobab pou l tounen premye lo. N ap jwe 37 kòm premye boul kraze bank, paske li pwobab pou l tonbe premye lo. 37. Premye boul kraze bank ou, li se 37. Premye boul kraze bank nou pral jwe. Sa se li menm n ap jwe nan fich nou. Ann ale toujou. E dezyèm lo a se te 71. 71 nou konnen k rale 26. Èske nou gen 26 la? Non. Li rale 12. Nou genyen 12. Dezyèm boul kraze bank ou pral jwe nan fich ou, ou pral mete nan fich ou, se 12 21. Tande byen sa DG nou di nou, tande byen sa m di nou an. Premye boul la se 37 73, dezyèm boul la se 12 21. Ann ale toujou. 71 ki rale 76, èske nou genyen l? Wi nou genyen 76 la. Men nou pa gen 76, nou gen 67. Nou pral jwe twazyèm boul nou ki se 67. Pa bliye zanmi m si w renmen travay sa w ap gade la, si w renmen videyo sa w ap viv lan la kounya la w ap gade la, kite yon grenn like pou mwen nan videyo a. Imedyatman ke ou kite yon grenn like nan videyo a, ou fè YouTube konnen ke Widson Numero li menm l ap fè yon bon travay. E ou fè m santi tou mwen menm ke w renmen sa m ap fè an. Ok? An avan pou pi devan. Nou gen 3 boul cho kraze bank. Sou chanèl la la m bay 6 boul pou nou jwe. 6. Gen de lè tou m ka ba nou 3, gen de lè m ka ba nou 2, gen de lè m ka ba nou 1. Men m bay 6 boul. Si m jwenn 6 boul pwobab m ba w 6 boul. Ok, pa di m bay anpil boul, pa di. VIP jwe 2 boul. Ou nan VIP m, ou jwe 2 boul. An avan. Nou gen 3 boul nan men nou pou nou jwe. Twazyèm lo a se te 93. Ki rale 43, nou pa genyen l. 93 rale 89, nou pa genyen l. Nou pa genyen l. 89, 93 rale 48, 84, nou pa genyen l toujou. Premye lo New York se te 0, premye lo Florida se te 01. 01 n ap jwenn ki rale, 01 n ap jwenn ki rale 06, nou pa genyen l. 01 n ap jwenn ki rale 01 n ap jwenn ki rale 56, nou pa genyen l la. 01 n ap jwenn ki rale 51, nou pa genyen l. 01 fè fly. 28 te dezyèm lo nan Florida. 28 te dezyèm lo. 28 rale 23, 78, 73. Se youn nan rezon ki koz 73 nou dwe frape l twò fò. Trè fò, trè fò. 78 te tonbe premye lo e li tonbe retounen l. Nou p ap jwe l. Nou p ap jwe 78, nou p ap jwe l, nou p ap jwe l, nou p ap jwe l ankò. Ok? N ap kite l. Konsa tou si nou wè li pwobab ankò, n ap toujou jwe l. Twazyèm lo, twazyèm lo a se te 99. Ki rale 94, ki rale 44, ki rale 49. Nou pa gen youn la. Yo te bay 214 nan Georgia. Nou pral dèyè 14. 14 nou wè k rale 19, 69 e li rale 64. Nou gen 69 an plen la e se boul nou jwenn ki pwobab anpil. Ebyen nou pral jwe katriyèm boul nou ki se 69. Gade byen jan m ap retire boul yo pou nou an. 69. Katriyèm boul ki pi move pou tiraj e aswè a. Ann al toujou. E 69. Ok, nou pa gen 19? Wi nou genyen l. N ap jwe senkyèm boul la ki se 91. Paske nou gen 91 la move move. Ok. Nou rete yon dènye boul pou nou fini. Paske isi a la m bay 6 boul. M bay 6 boul. M bay 6 boul. W ap pran sa w renmen an, w ap kite rès yo. Si w ka jwe tout, jwe tout. M bay 6 boul. M p ap depase 6. VIP m bay 2 boul. m direksyone w kote w pral jwe l. Kontakte pou li nan +1 809 361 65 34. Ann ale pou pi devan. Li rale 64, èske nou gen 64? Non. Ok. 73 te soti dezyèm lo ankò. Nou retounen jwenn 78 ankò. M pa bezwen l. Li te mèt te fè 10 000 lo, m pa bezwen l. M pa bezwen l. Ann ale. 52 te fè twazyèm lo nan Georgia. 52 rale 07. M t ap tann li. M t ap di kòman m fè pa. Men 07 nan kalkil nou. M t ap di kòman m fè pa wè 07 la. N ap jwe dènye boul la se 07 pou nou. 07, dènye boul pou aswè a. Pase n ap jwenn 52 rale. 52 n ap jwenn li rale 07, 57, 02. E n ap gade la se sèlman 07 la nou genyen. N ap jwe l pou mwen. Paske aswè a dèyè 14 li pwobab pou yo ban nou 57. Men si yo pa bay 57 fanatik yo, mwen menm, dèske m jwenn 07, ekivalan de 0 ki se 5, ekivalan de 7 ki se, ekivalan de 7 ki se 7 2, anben nou vin gen 57 vire. Ou konprann? Antouka, e nou kanpe la, e boul pè a nou pa ka kite l paske nou jwenn li ki se 88, nou pap kite l. Ok? Nou pap kite l. Guys, jwe pou nou genyen, ok? Se boul sa yo mwen pote pou nou pou tiraj sware an. Guys, jwe pou nou fè kòb, jwe pou nou fè lajan, jwe pou nou kapab kraze bank. DG nou renmen nou anpil, Widson Numero renmen nou anpil, nou pap janm pa renmen fanatik nou, ok? E maryaj nou pote pou nou, videyo a ap on ti jan long, nou pote 37 pa 07. Dezyèm maryaj nou pote 12 pa 67. Twazyèm maryaj nou pote 69 pa 07. Paske 69 nou fasil renmen marye 69 pa 02. Nou pote loto 3 pou nou ki se 812. Nou pote 767. Nou pote 737. Epi nou fini la. Ok? Se la nou kanpe avèk videyo a. J'aime, abòne epi pataje. Sonje DG nou renmen nou anpil. Tchaw!